rive la a, se pou l ka pran yon leson wi. M ta swete ke l pran yon leson. Leve l leve la, foli atis li genyen an, pou l voye foli atis sa jete, epi pou l pran yon lòt direksyon. Direksyon k ap bon pou li a, al lekòl, al aprann sa w vle aprann nan. Ou poko atis tonton! Ou poko prè pou atis, ou poko prè pou moute sou stage, ou pa ka pran frap sa! Se sa m vle pou Dibango konnen an. Antouraj li yo pa vle di l sa. Yo panse yo ta pral fè kòb avèk Dibango. Kounye a ou pran Dibango, depanse kòb pou li, voye chache l Ayiti pou kounye a pou w vin fè pwogram avè l. Pwogram kisa? Se nou menm ki met Dibango kote l ye la. Move antouraj. Nou anbisye. Nou bezwen lajan, nou bezwen fè kòb. Avèk Dibango pa t ap fè yon dola nasyonal. Ou pa ka fè kòb a Dibango, Dibango pa anyen. Ou fè Dibango parèt son chen, y ap vin di bonjou, bonjou kòman nou ye? Kòmsi Ayisyen pa t konn Dibango se Ayisyen l ye? Ayisyen pa t konn Dibango se Ayisyen l ye ki fè w Dibango, ou pwograme avèk Dibango pou l vin di bonjou kòman nou ye? Yo pa pete ba l santi. Tout sa yo frape Dibango. Jodi a se nou menm ki met Dibango la. Pa lage chay sou pyès moun. Pran reskonsablite nou.